De kout pwen lan pik ou menn. Oh, kounya la, ou pral goumen avèk patnè w frè m. Patnè m ki bò? Misye rele m dènyèman, misye vekse m wi frè. Poukisa? Ou konnen w renmen lè w ap trase chimen pou yon nèg, w ap klere pye nèg la pou nèg la pa tonbe. Trase chimen pou tèt ou, pa trase chimen pou mwen. Jimmy, Jimmy. Trase chimen pou tèt ou, pa trase chimen pou mwen. Jimmy, fò w tande nèg la monchè. Sa nèg, si misye di yon bagay, se l konn sa l di a. M pa tande pèsòn, pèsòn moun pa di m anyen de madanm mwen. Ou pa ka ap vin ban m konsèy m pa kenbe madanm mwen menn. Ki mele m? Re antre nan sa k gade w. Bann soumoun. Monchè. Al Ayiti, al chanje Ayiti pito. Monchè wè frè m. Jimmy, w ap mal pale. Frè m, frè m. Jimmy, w ap mal pale, Jimmy, monchè. Wè, m pral di w dènye bagay la. E m ap fè w sèman sou vi m. Wè misye, se youn nan nèg m te wè tankou yon frè baz. M pa frè w. M pa Jimmy, fò w tande nèg la, Jimmy. Menm fò misye korije bouch li, m pa frè w. M pa fout frè w, mèd. M pa fout frè w. Ou konn sa k pase menm? M pa bay misye tripotay sou madanm mwen. Ou ban m tripotay. Monchè! Ou wè lè w twò lwayal avèk patnè w menm, li pa bon pou ou non menm. Gen bagay je w wè, bouch la anvi fèmen, men kè w di non. Ou pa fout pran anyen. Men ou an Se relasyon m wè k ap mache sou madanm misye. Bon, ou pa wè anyen w ap di m veye l. Se yon rèv mwen fè. Oh! Kounya la, m di, menm ou menm m ta pral bay konsèy la tou, m ta pral di tout nèg. Non monchè, pa ban m konsèy, m fèk gen madanm mwen w pral ban m konsèy. Non monchè, non la, Jimmy, non, hein. Mesye. M fèk gen madanm mwen misye pral ban m konsèy. Sèl sa m ap di nou mesye. Wè devan Bondye mesye. M p ap janm opine sou afè nou ankò. Wè, gade. W ap bezwen opine. Gade, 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 wè. W ap bezwen opine. Opine w ye? Ou pa opine, w ap opine nan relasyon moun. E mesye, m gen pou m wè nou atè a la tande. Ou gen pou wè nou. E lè m wè nou, pa vin plenyen ban mwen tout sa m ap di nou ka. Madanm mwen l tande m fèk genyen wi frè m. Madanm mwen l tande m fèk genyen kounye a ki t ap opine. Ou pa rele ebyen ok opine. Ok opine, ok opine. Ou ap plede pran nan yon bann vye masisi, vye bagay. Men lè m gade m wè w vin gon fanm kounye a. Ou oblije vin repete sa la ankò, ou oblije vin fè m sonje. A vye frè m. Ou pran nan masisi vre wi. Men m pa. Ou wè se djòl ou cho pou w ap repete afè nèg la. Ki zen pou ou baby? Ban m zen. Oh chérie an. Ki zen? Ban m zen. Ban m bon zen baby an. Hey, ou konnen. Ou konnen Jimmy an. Mari m. Sa k 100 bann nan? Men l gen lajan. W ap pale de lajan. E pa lajan k konte non pitit. Fò l ka satisfè m tou. Men w konnen e Steve m renmen. Pitit, dènye fwa Steve te kouche m nan pitit. Wouch! Tout jan misye vire m santi m alèz. Sa w di m la a? E avè l m santi m ka wouch! Pitit, yon lòt zen ankò. Sa k pase la? Tou dènyèman m rete, m ap fè manje, m pa santi m byen, m ap kouri pou m al vomi. M pa santi m byen. Kòman ou pa santi w byen? E pa paske ou di l la m di l. Ou pa t bezwen vin repete sa la ankò. Non, tankou, e patnè nou ye monchè. Kounya la, apa w gon vi serye. M pa t kontan pou ou? Ah monchè. Mwen pa bezwen ban m konsèy non, sa se vi m. Ou pa bezwen ban m konsèy. Bay Jimmy konsèy la. M pa bezwen konsèy, m ale. Antouka m ale. It's a pleasure for me to see you. W ale? Yeah, man. Bon, w pa salye nèg la menm. Kisa, yes, e sèl nou de a ki te la, te gen lòt moun la? Ebyen ok frè m. Eben, eben. Lavi ap di rès la. Eben, al, al, eben, al. Frè pa m. E pa vye bagay pou m di misye non menn. Kisa ou di misye pou l fè? Pa bagay yo monchè. Bagay ipokrizi sa nan mitan nou mesye pa fout bon. M pa ka pale bagay la la monchè men. M pa ka di nèg la sa menn. A ki kè m pral pale bagay sa? Enben ok. Enben ok. Jimmy se patnè nou li ye. M pa gen kè pou m ap di Jimmy bagay sa non. Kòmsi wap da ok. Depi yap trip sou yon nèg ki nan baz la. Se pa sou nou tout yap fout trip menn. Oh, sa w vle di pa la? M pa konnen. Ou poko fè tès? Non, m poko fè tès. Ah, si e ta sa, pou kiyès l ap ye? Pou Steve! Dayè, m pa fè bagay ak Jimmy. Li deja 100 bann. Ah, M pa fè bagay avè l. Men Jimmy gen kòb. Yes, li gen kòb. M ap ba yo toulede. Sa w di m la? Toulede, cheri. E vre? Sa w di m la? Yes. Dayè m renmen Steve. M renmen l. W ap ba yo toulede, pitit. Toulede, baby. Ayayay. Cheri. E vre, yo poko konn kote yo pran la, cheri. Dayè Jimmy gen kòb, m renmen Steve. Men kòman w pral jere sa la? Ou konnen, m ap ba w nouvèl cheri. Ou wè pandansetan m ap ba w zen an, ban m rele Steve. Ah, w ap pale byen. Ebyen sa k fè m di nèg la ti bagay la kote. M pa menm di misye bagay la dirèk. Ebyen mwen menm tou sa m konnen yo de. Non, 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 ou pa konn anyen de mwen. E pa de ou papa. De madanm mwen tou wi, ou pa konn anyen de madanm mwen. Sa m konn de madanm ou. Ah, m fèk gen madanm mwen. E pa vre w montre m foto madanm ou menm. Epi nan foto. M konn de madanm misye la, men mwen menm m pap di yo paske m fè kwa. M fè kwa mesye. Oh! Ah, ou pa ka vin di nèg la sa tou. Ou pa ka vin di nèg la sa tou. Paske w ka sou stil nèg la, epi y ap panse tèt li dwat wi. Jimmy, tèt Jimmy pa twò dwat vre non. Lanmèd, ou pa ka fout di sa devan. Pa ka di nèg la sa. Ebyen sa k patnè a, fòk ou di nèg la, men sa k ap pase a menn. Misye, tankou fanm nan. Ah, jan l ap pale avè w la la, m pral fè l pale konsa avè m tou. Ann al bwè byè tande men. Ann al non. Apa l fè apèl mwen ale? Eseye ankò. What the fuck? Ba l yon dènye apèl. Li koupe apèl mwen. You know what? M pral kot Steve. Ok boo. Enben ok cheri. Ton, talè, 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 talè. E, bon, epa ou gentan soti maten an ou antre wi, pa janm antre. Bon, ki madanm ou genyen? Li pa, Sa pou fè madanm nan? Li pa fè ti kafe pou ou, li pa fè ti peti dejene pou ou, ou leve maten ou annik soti, men li pa janm antre. Depi yè swa wi tonton. Bon. Woy. Èske l ap travay avè w? Li p ap travay avè m, men tonton li sipoze pran swen w. Foure bouch ou nan sak gade w isi a madanm mwen pa tchoul ou. Ou bezwen fè manje al nan kizin nan fè manje. Ou bezwen lave rad ou al lave rad ou. Madanm mwen pa tchoul ou pa veye li. Enben, sa pa M kot m sot on kote la pou paske y ap pale de madanm mwen kounya m vin nan ou panse ou ka pale de madanm mwen tou. M ap fout ou deyò m di w. Tonton, sa pa di w anyen pou w leve maten. Non, sa pa di m anyen. Poukò Steve? Apa m ap rele w nan telefòn ou pa vle pran apèl mwen? Ki kaka sa? Oh, telefòn sa yo ki t achte l? M pa bezwen konn si se mwen ki t achte l. M ap rele w, w ap refize apèl mwen. Ey, on pongongon e wi, sa k ap pase konsa? Kòman pongongon an? Ou poko janm konn anyen cheri. Kòman pongongon an? Hey! Steve w ap jwe ap santiman m Steve. Wè la a m vin di w yon bagay. E m vle w pran sann w pou w tande sa m pral di w la, ou ouvè zòrèy ou pou w tande sa m pral di w la. Pou ton enfòmasyon, so chak lè m ap fè manje anndan an, m pa santi m byen. M ap plede santi vant mwen ap fè m mal, m vle vomi. So BD achte tès la pou m fè tès. Sa pa di m anyen. Li pa di m anyen menm, li pa di krik sou mwen. Ou aksepte sa? Wi, m aksepte. Bon, ou kwè tonton e ou k te di m e m vin la, fò m voye ti je sou madanm ou pou mwen. Pa voye ti je sou li ankò. Oh. A sa k pase menm? Sa k pase? Pa gen anyen k pase, pa veye madanm mwen. Pa veye madanm mwen, pa veye bouda madanm mwen. Antouka, m grangou maten an la wi. M grangou, m pa gen anyen m manje. Pa gen anyen anlè a. Fanm ou an pa fè manje non. Li soti, bon, m pa pale de sa. Pa gen anyen anlè a menm, nothing, nada. Pa gen espageti, ou pa t ka fè espageti. Anyen, bon e te madanm ou k pou te fè manje ki te pou L ap travay avè w. Pou m te ka manje, pou m te ka lave asyèt. Sa fè lontan la m pa lave asyèt tonton. Asyèt yo rete clean. Sa w manje? Oh, waw. Kòman? Ou tande sa m di an m pa pale anglè. Talè, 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 wait, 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 wait. Vin dwat, m santi w ap. Kòman m vin dwat la? Ou pa konprann? Ou pa konprann? Di w li an anglè oubyen an espanyòl? Talè, talè. Achte tès pou fè kisa? Sa w konn fè tès? Pou wè si w ansent? Yes. Epi e mwen w vin di sa? Mari w m ye? Oh oh! Sa w fè m konprann la Steve? Ou bliye se ou ki te kouche m? M poko janm bay Jimmy anyen non. Depi lè m te kouche avè w non. Oh oh! Sa sa vle di? Sa sa vle di? Wait, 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 talè, talè, talè. Wi, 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 wi. Ban m di w yon ti bagay. Ban m fè espè w. Dènye fwa mwen ansanm avè w, nou fè sèks m te met prezèvatif, fè respè w. Sa w fè m konprann la? An! Sa ka anpeche mwen ansent? Waw! De kisa l ap fè m konprann la? Wi, wè si se pyeje w bezwen pyeje m. Ey, pyeje nan kisa? Sa w di m ye? Sa w di m ye? Ban m di w yon bagay. Alò, seryez? Yes, m seryez. Ou wè m ap ri? Ou wè depi lè ke m fin fè bagay avè w, m pa janm fè bagay a Jimmy. M inyore Jimmy. Kounye a w ap vin di m pou Jimmy. Jimmy deja pa menm gen bann, w ap vin di m pou Jimmy. Baz, ou bèdè pou tès sa pou mwen. M pa vin play avè w. Ou bèdè pou tès sa pou mwen. Talè, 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 talè. The fuck? M pral achte tès lan. M ap pote l ba ou. And ou better, si w ansent. E pa si non, m ansent menm. Paske m pa ka konprann mwen, e pa konsa m te ye. Talè, talè, talè. Ey, ki entansyon w? M wè m ap pale ou anpeche m pale. Sa k pase w? Pale, pale, pale. Apati de jodi a pa siveye madanm mwen ankò. Li pa tchoul ou, li pap travay avè w, li fè manje, mèsi, li pa fè manje tou, it's ok. Sa pa gade w, sa pa di w anyen. Ann al pran, ann al pran kòb pou al achte pate. Kisa? Mwen menm, an nou te tonton. Fanm nan m pa wè la ki banm pwoblèm. An bon, w renmen l? Kòm ou pa wè madanm mwen sa ba w pwoblèm nan, ou renmen madanm mwen? Eksplike m. Ann ale, pase ou te di m veye l, m pap veye l ankò. Ok, m ap veye l, m ap veye l pase sa m wè, Toto, sa m wè, sa m wè, tande, sa m wè, han, m te di w sa deja ou pa kwè. M te wè entèl avè entèl t ap sot on kote. Fèmen dan w! Fè kòmsi w pa wè madanm mwen, m di w sa deja. Pa gen pwoblèm. You know what? Se yon tès ou bezwen? Yes, se yon tès. M ap achte l pote ba ou. Si w wè w ansent, pa gen anyen k ap pwouve pitit lan e mwen menm. Paske mwen menm m te mete prezèvatif. Kòman sa? Gen ADN wi. Se pyeje ou bezwen pyeje m, pyeje m byen. Ban m di w yon bagay. Al fè tès lan pwouve m li se mwen. Mwen se avè m ou pa vle ye, ou pa vle ret avè m? Ditou. M ap ba w child support, epi m ap rele w nan kot. M nan kaka, m malad. M ri pou ou tande Steve. M ri pou ou. Wait, se tès la w bezwen m ap achte l ba ou pou ban m lapè. Yeah, e pa sèlman tès la m bezwen. Si moun sa pa pou mwen, ki pwoblèm ou menm? Pou kiyès li ye? Pou kiyès li ye? Li pa pou Jimmy, e pou ou li ye. Pa fè m sa. The fuck? Wait, ou mèt ale. M ap pot tès la pou ou. Nan ki pwoblèm m al met tèt mwen la Letènèl ooh. Pito m te tande James li menm. Damn. Kwè prezèvatif sa ta vin pete la vre mesye. Kote m gen famasi pou ye la Letènèl. Mwen di w sa deja, lè m pa renmen yon bagay pa fè m li e pa di m li tou. Se sa m te di w. Men non se pa kesyon ke m fache, men si toutan mwen ap plede di w menm bagay la, pa fè m li ankò, se sa m di w. Ok. Antouka, gade, gade, lè m rantre nou va pale plis. Men m espere ke, m espere ke ou ekskize w pou sa w fè a. Non, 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 senp, senp. Sa m di w la se sa, ok? Alright, bye. Non, non, se pa kesyon ke pou m ale tou fache. Mwen di w bye, paske si m rete nan telefòn avèk ou la, pral gen plis bagay ki ap di. E sa pa enpòtan. Li pa bon pou nou. Ok. Sa k gen la menm? Sa w gen w vin parèt la tankou moun menm ki prèske mouri la? Poze baz. Chè bagay yo miltip nan menm la menm. M santi m anvi mouri menm. Sa k ap pase konsa? Depi nan kòmansman m te sipoze tande w papa. De kisa? De tèt cho Jimmy an menm. Talè, nan moman la, tout moun ki nan pwoblèm, tout moun nèt ki pa sou san yo nan moman la, sa k pase? Kisa manzè fè w la ankò? Kiyès sa? Yo, a kap fèt menn? Dat m pa tande w. W ap ban m may la baz, ou wè lage. E pa vre, m pa lage w. Sa kap fèt menm? M poze w konnen, n ap damou. Damou? Kiyès w ap damou la? Yeah, m gon nouvo mennaj cheri k rele Kalash. Mwah! Sa w di m la? Cheri. Ou menm chak semèn ou gon nèg? Yo, dènyeman la menn, manzè vin dekwat sou mwen baz. Fè gwo bri, pale anpil bagay, kisa manmzèl vin avwe m li bezwen m achte yon tès gwosès pou li paske l ansent menn. Kounya, pou nèg ti fanm sa ap taye avè yo, epi kounya la, se ou menm li vin di sa. M te di w sa, depi lè w al nan plake avèk demwazèl sa, m te gentan santi l t ap kwoke yon bagay nan gòj ou. Manmzèl kanpe li di m, m se dènye moun li plumen ansanm avè bro. Depi lè l wè Jimmy pa ka remèt li anyen sou kabann nan, li pa janm plumen a Jimmy ankò. Tout sa m fè manzè di, wi achte tès lan li ret kwè e pou mwen timoun nan. E w konn sa k touye m nèt menn ki fè m ap panse konsa? Manzè di e de bagay. Depi timoun nan pou mwen, m mèt prepare m, swa l rele m nan kot, swa l ban m child support si m pa aksepte timoun nan baz. Bon, antouka, li byen di w, depi timoun nan se pou ou, men si timoun nan pa pou ou tou, kounye a, èske l ap dedomaje w pou tout strès sa yo ke l ap ba ou la? Ki bò? Ki Samantha? Ki Samantha k pral dedomaje m nan Men pa di m ke ou konn al nan rapò seksyèl avèk li san prezèvatif bro. Jamè man. Men, m tèlman lè m ap, lè m ap, yo, lè m ap kraze tifi sa man, m fè l avèk yon fòs, m gen enpresyon sa ka rive man. Prezèvatif lan pete. Pou yon prezèvatif ta pete pou pa sou menw menm. Pa tout lò sou mwen non man. Ou konnen. Kounye a la m mare nèt, sa se nèg vi m nan m fini a baz. Nèg vi w wi? Wi. Ou pral marye? Oh! Pitit m di w sa se nèg vi m. Pa di m ou pa di l sa. Kisa? Sa w ap di la? Sa w pale konsa? Ou konnen trè byen sa m di an. Ou konnen. M pa gen anyen pou m di l non. Mwen menm konn sa w ap pale a, but m pa gen anyen pou m di l. Kòman w pa gen anyen pou di l nan men? Gen pou m al viv menm kote ansanm avè l lè m rive m a di l sa. Misye serye. Kòman w pa gen anyen pou di l lan? Bon, si se talè, w ap kite l konnen pou kont li? Li p ap konnen e depi epi dat sa l pa konnen. Talè, talè, talè. M tande w te di konsa w pral viv avè l. M pral viv avè l, lè m rive lòt bò a m ap di l sa. Sa vle di w pral viv avè yon nèg nan kay san w poko menm di l anyen? Kisa w Sayou! Kisa w vle m di l? Ey, èske w konnen bagay sa yo gen danje ladan yo? Non, ou tande, yo gen danje lè m fin viv yon nan kay ansanm avè l, lè sa p ap ka gen regrè ankò. Monchè, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, wè men, pa gen travay san rekonpans baz. Ou pa ka plante pou pa rekòlte. Strès sa w ap, ke ou k ap anvayi w jodi a, se ou k travay pou li. Sa se fwi travay ou zanmi m. Valè fanm ki genyen kole la nan kò Samantha menm ki pa fè oken sans bro. Fanm bon patnè nou menm. M te di w sa. Kounya la, si timoun nan se pitit ou menm, byen ke ou pa ta swete fè pitit avèk yon fanm tankou Samantha, ou vin nan obligasyon pou pran swen l paske se san w. Men si l pa pitit ou tou, sa ap tou sèvi w gran leson baz pou konnen fanm zanmi w epi tou fanm ki pase pa la se pa fanm ou sipoze menm nan pase moman avèk. Omwen sa pa fèt yon sèl fwa menm. Ou pran fanm nan tankou se madan marye w menm. Prèske chak jou ou nan otèl, ou this, ou that. No. Men tande, tande, tande. Bro. Epi gran pwoblèm nan tou, ou poko rankontre l non. Jimmy poko konn bagay sa. Nan sa m ye la monchè, e pa lè sa pou ap repete m tout sa ki pase men. Zanmi, zanmi, m sonnen m dirèk. M dirèk. Sa vle di tout lè manzè, tande, tande, tout lè manzè t ap ofri m pou nou t al pase moman, sa vle di se wè m pa wè ti tèt dèyè l kanpe, se wè m pa wè manzè se yon bèl timoun li ka bay plezi. Men bro, se gen limit fò w pa franchi bro. Ahh. Bagay sa gen lanmò ladann wi men si w ta kite se li menm ki konn bagay sa pou kont li. Bay vag non sa yo. M di w m ap di l sa e m konn kòman m ka woule tete nèg mwen pou m di l yon bagay konsa pou l pa fwase mwen. M swete sa. M swete l pa konnen avan menm ke w di l sa. M ap di l sa anvan paske pa two lontan m pral viv avè l. Kounye a ou pral plase wi. Yeah. Ou resi kite pèlen? M kite pa ka rete. M pa ka rete nan. M se mari mwen genyen tou. Antouka, ale non frè m. Manje m ap fè la pou mari m. Epi lè ou pa vle m al viv a mari pa m nan? M pa di w pa al viv, ou ka al viv a mari w, but fòk ou mete l alèz de tout bagay, pa kite l konnen nan bouch moun. Bon, tande tifi. Ou konnen m pa vle wè mal pou ou. Wi, ou vle wè mal pou mwen paske si w pa t vle wè mal pou mwen, m ta di mal anonse yon bagay konsa granm maten. Ay, antouka, bagay lan te geri? Yeah. Ok, ay, n ap ale. Mwen menm tou, m kontan tande w. Mwen menm tou. Misye serye? Antouka, m pa rantre nan koze moun, men mwen si se mwen ki te, si se mwen menm ki te li, m t ap deja di ke fò m ta deja di tout bagay. Antouka, la degaje l. Monchè sèl sa m bezwen la menn, m santi se sou m ta sou menn pou m bat pou m eseye retire sa nan tèt mwen menn. Sèl sa m konnen baz pa m, kleren pa janm rezoud pwoblèm pou moun. Li evakye l pou ou pou yon ti tan, lè l ap tounen, l tounen pi move paske kleren ap sakaje anndan w, l ap fout ou maladi, l ap fout ou tout bagay nèt. Zanmi, ou gen yon sèl bagay pou fè la. Se met tèt ou an plas, pran demwazèl lan, al fè tès avèk li, verifye tout bagay, si l se pitit ou, pran responsablite w, epi tann Jimmy, paske mwen, mwen enkyete w, bon, pito manzè ansent, li fè timoun nan, paske ou poko gen timoun, yon timoun se yon benediksyon, benediksyon vini sou tout fòm frè m, depi w te gentan aksepte kouche fanm nan, fòk ka aksepte si l ansent pou ou tou, pou fyè de timoun sa baz. Men kounya la tann sa Jimmy pral fè. Pase nèg sa gon jan tèt li pete. Lè w wè nèg yo mawozo konsa papa. Nèg sa yo pa pè fizye nèg pou fanm yo non. Mwen menm la tou papa m gen strès pa m menn. Tania kap plede pale anpil bagay fè fè vye jalouzi nan tèt mwen la menn. E de e de sa m tap pale la menn. Tout nèg gen pwoblèm. Ann al bwè gwòg la ansanm menn. Ann al sou ansanm menn. Sa w panse? Baz, ann al bwè gwòg men e pa sou. Nan nivo m wè w ye la, ou ka pran doum kleren ou pa pran koulè. Fò m sou. Ebyen m ap bwè 5 boutèy. Fò m sou. Fò m sou. Bro, fò m sou. M pap ka sipòte tout strès sa menn. M ap pale avè w la tèt mwen ap eklate menn. Ban m al pran goute anlè an vin. Jere sa. Monchè ban m moute avè w tande menn. Ann ale. Mwen fout. Kote taksi a? Woy! Nan taksi a lage m pou m jwe pou kò m. Mwen tèlman ti visye, m pa vle fonksyone avèk taksi ankò non mwen. Se tèlman ti visye, m pa vle fonksyone avè l ankò menm. Chè, gad on chalè. Gad on chalè. Genlè nan pisin nan, nan lek la pou m t al benyen la wi. E nan lek la pou m t al benyen la wi. Si. Taksi! Oh! Ou vin non Taksi, ou pa benyen non Taksi. Hein? M wè m pa se ou menm non. Oh! Afè la? Nan lek la m pral benyen wi. Nan pisin. Gen kwomodin anndan l wi menn. An donk m al benyen nan lek la wap di m, ou menm ou toujou konnen, ou toujou pran pòz ou pi konnen. Mwen di w gwo kwomodin yo, ou menm avè yo, bouch nou gen menm sant. M pa pral ladann papa. Repete sa w di ankò Taksi. Bouch nou gen menm sant. Kote m ta pase la? Anba tou, e sou m pase menm? E sou jel ou bezwen pase Taksi. Kote w te pase w antre la? Ou mèt vole la Taksi. Sou tèt bagay la m vole Taksi. Non non, kisa fòk ou gen kle Taksi. Lè n t ap vòlè, kote yo te ye Taksi? Vole. Taksi. Yo ka depòte w tou wi Taksi. Si yo wè w ap pase la tou, yo ka depòte w wi. E, sa m pral fè la? N al benyen nan lek la Taksi. Ou wè yon chalè Taksi. Gen komodin anndan. Ki bagay komodin sa? Ou di n al benyen nan. Nan lakay la non, m nan kay wi, ou pa menm kite anlè a pou papa m wi menm. Kareman. Oh wi, ou konn John ki konn anmède nou yo. M kase tèt youn wi. Ou di yon Taksi. Fout nan wòch nan tèt li. Zouk. Ay di w ap mennen sou mwen la ou so 1 0, m poko fè sa non. E yo mete m anndan kay anlè a. Ki bò? Ann ale non, ann ale m gen manje wi. Manje? Wi m gen 2 kouzin anndan. 2 kouzin. Yes! Kouzin ou wi, Top Chòv. Ki bagay? Ay, ban m rele w kouzin. M santi m ta ale ladan wi, m pa vle yo di m ras kabrit. Yo anfòm. Mwen, m ap pran youn wi, menm Top Chòv. W ap ret deyò. Non, w ap pran youn. M ap pran youn, w ap ret deyò. Ann ale non, m ap ba w youn. Ah, ou pa ta ban m youn non, m ta pran tou. Waw. M ta fout pran tou wi. Masisi, djòl komodin. Djòl komodin. Ah, sou fyèl ou bezwen m met pye m la wi. M ale papa. M di w pa di m kaka sa w fout di m li. E m pral ba w youn nan kouzin yo tande. Ou tou pè m wi. E yo fè manje m nan kay mwen alèz. An m pral ouvè. M pa dòmi nan fatra yo non. M alèz anndan. M pral ouvè, m pral ouvè kò m kounya Top Chòv. Yo pa sou moun Top Chòv. Men pòt la Top Chòv. E bon, e pou te fè m vole tèt bagay la ou menm? Aww, ou twò pou Top Chòv. M pral montre w lakay la. M pral montre w lakay la. Ap pete fyèl kouzin ou yo tou. M ta fè, m ta fè anba. M ale Top Chòv. Ki bò? E lakay la m soti, ann fè pa anlè. Dat map chache fi sa gad kote l poste. Ah la m chita map chill. E pa dat map chache w non. Ou bèl wi kote w pral la. Mèsi pitit. Kote Steve mwen ale la pitit mwen al rele l. Jan lap pale an m pa konprann jan lap pale a menm. Kòman? Jan l pale a fè m kyè. Ou enkyè pou w prale? Men w konnen, ou konnen Steve se yon moun ke ki toujou nan kè m, toujou apresye m. So, m prale kanmenm. Men si w santi yon bagay, si lide w pa di w ale, pa ale. Bon, m prale kanmenm. M prale men jan l pale a fè m enkyè. M prale kanmenm. E si ke ou pa ta wè m tounen, w al pote plent nan lapolis. Kòman si m pa tande w la? Bon, se mwen w dènye wè anvan w ale. Kounya e mwen yo pral poze kesyon. Bon, m pa konnen, so, m prale. Lapolis menm? Yeah, pase jan l ap pale a. Si w santi sa ka rive lapolis, poukisa w prale? Fò m ale. Fò m ale. M ap tcheke sou ou. Yeah, tcheke sou mwen. M pa tande Steve lontan, so m anvi wè l tou. Ou konnen. Ou sûr? Yeah. Ben ok kòkòt, fè atansyon. Ok baby. Ben ok manman. Alright chérie. On lanmou konsa mezanmi, li santi vi l ka on jou l prale kanmenm. Antouka Granmèt la akonpanye l pou mwen. Ey, Mwen. Ban m on dola. Bon nou menm, sa vle di se dènye lè nou ye nou menm? Nou pa janm pa nan lari? Apa se gade n ap gade m, fotograf nou ye? Ou sispèk on bagay wi Top Chòv. Ou wè kiyès? Ou nan fouk ou ka konn sa li ye Top Chòv. Ou nan fouk. Ou pi nan fouk ke mwen Top Chòv. Sa w gen w ap di ou wè kiyès la, m te vòlè afè w? Pale m Top Chòv mwen m pa ka. Ou byen jan sanble a Bernardo. Chòv. Ou entelijan Top Chòv. Sanble li menm Top Chòv. Sanble li menm Top Chòv. Ou menm m pa bezwen konnen mwen menm. W ap pran l ou menm. Depi w pran l m ap fout rele w masisi. Depi w pran l m ap di w masisi Top Chòv. Kòman w rele? Men, wè on dola w te mande? Kòman w rele? Oh lolo, èske se pa on dola w te mande? Kijan w rele? Alisha. Depi w pran l m rele w masisi. Kòman w rele? Top Chòv, vin ba l. Ou bèl sanble avèk masisi a. E Bernardo wi. Bernardo. Wi, li ta fè operasyon. Sa kap fèt? M poze wi. Dat map tann ou la, ou mete m kanpe nan fè nwa pa menm gen moun. Wait, Ou serye Steve? Wait, ann fè sa nap fè a byen vit. Kòm Dènyèman nou te pale, ou di ou fè tès lan. Yeah. Ou ansent pa vre? Ou si se pou mwen li pa vre? Yeah, pou ou li. Ok. Ou gentan konn kòman Jimmy ye deja. Ou pa ou vin la ou pa menm mande m kòman m ye, ou moute sou mwen, tandiske m te anvi wè w. Ruth, E pa sa n vin jere la. Ok, m konnen, men ou ta mande m kòman m ye, kòman m santi m. Kòman w ye? Kounye a m anfòm paske m wè w. Ok. Jimmy konn kote w ale? No. Ok. Men kisa n pral fè. Pale m pa fout pale avè l, m pral mande l kijan m rele. Mande l kòman l rele Talk Show. Kòman w rele ankò? Alicia m rele, sak gen? Kaka. Fout fè kò di pale avè nou tande Alicia. Pa fout fè kò di vin. Bernardo pale avè nou byen tande papa. N konnen e ou k t al fè operasyon. Wa foure jilèt nan mouda w kon l ka vin tope. La foure jilèt nan tout tete l wi. Vin tope tòg la. Deja konn ki moun Jimmy ye. Jimmy son nèg pou madanm li, li ka tiye. E m te gentan di w m pap antre tèt mwen nan jan de bagay sa yo. So, m vin avèk yon bagay pou ou. Grenn sa w ap fè, w ap oblije deplase kite zòn nan pou yon bon ti tan. Poukisa? W ap avòte. Avòte? Yeah. Ou pa konn sa w di an, Steve. Men 20 000 dola. M di w bezwen lajan, ou pa fè m bagay konsa, Steve. Oh! Jimmy gen lajan. Wi, m pap ka mete tèt mwen nan pwoblèm sa m di w sa deja. Bon Jimmy gen lajan ou wè m pa. Wap pran kòb la? Steve, pa fè m rele lapolis pou ou non. Wi, kote n ye a n pa ka fè bri. Enben ou ka fè m fè bri. Just pran kòb la. Non. Ok, silteplè. Non, e pa lajan m bezwen. E ou m vle. Pa fè m sa Steve. Voye zogèt poch mwen. Ou serye? Ou gen, ou gen, ou gen chwa kounya. Tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Swa w pran kòb lan, ou disparèt, oubyen m ap elimine nou toulède. Ni ou ni timoun nan. Kisa? M trè serye. Epi tete an sanble yon fanm vre wi. Lè m fin sou gwòg mwen tak. Poukisa? M ka fout ou kout pwen wi. Poukisa? M ka fout ou kout pwen wi. M fout ou nan masisi. M konn bout nou, m ba nou yon dola pou nou, nou pa pran l. M ka fout ou kout pwen wi Tòk Chòv. M pa fò kite wi. Tòk Chòv ou kite masisi ap leve men sou ou Tòk Chòv. Yo, m ka bat ou wi G. Kiyès w ap bat la? M ka bat ou wi frè. Vin manyen m nan m fè polis la. Wi. Frè met bouboun pou li wi. Pran kòlèt mwen non. Pran l non. Se yon bagay m pa ka fè. Pran l. Pran w. Pran non. Tòk Chòv e ou k ap beye li Nou sou moun bann dènye lè. M ba nou yon dola pou nou pa pale, nou pa pran l. Ban mwen. Epi m pini nou pale. Bèl jan pa vle. Ban mwen pou li, li pa bezwen. Figi masisi a, ou konn kòb ka fè fè nenpòt Gwosè koulout li. Koulout li la wi. Pale Tòk Chòv, ou masisi tou. E koulout ou wè sa ye, koulout ou wè l ye. Ou poko konn sa w di a non Steve. Pa manyen m non Steve. Wait, m pa anvi rale zam sou ou Wait. Pran kòb lan ale. Kote m prale? Se ou menm mwen vle, kote m prale? Wait, wait. Kite zòn nan pou yon ti tan. Ok? E lè m ale ou menm? Depi m wè w, m ba w 2 jou. Depi m wè w nan zòn nan, l pa bon pou mwen ankò. E m trè trè serye. Se ou m vle. So, kòm ou ban m lajan, m pran l, men se ou m vle. Wi. Ou mèt ale. 2 jou. A pa w ban m presyon. Wi, ale. So, m ap rele w. Ale non. Ou pa pral kondi m? Oh, rale m twò fò, oh. Wi, ale. Ou pa gen cham menm lakay ou non. Wi, m gon zam sou mwen, ale m di w. Sa m fè pou zam ou an? Ale. Sa w te vin fè? Ou te vin tiye m? Wi, ale. Pa rele nan tèt mwen non, m prale pa rele nan tèt mwen. Bann soumoun. Wè depi wè m tande pawòl sa nan bouch moun. Nou mele anpil. Ta fout Bann ki fèy. fèzè. Ta fout ki fèy tou. E dènye lè nan mache fè. Ta fout ki wi. Pase ka vin bay blòdè e bri la. Li bon kanmenm wi. Ou pran l vre Tòk Chòv? Wi. L ale Tòk Chòv kounya. Nou pral bowling Tòk Chòv, nou ka achte avè l wi. Tande? Ki bò nou prale? Nou pral nan wòs la Tòk Chòv. Non, nou pral achte manje. Ou te di ou pa vle frè. Te di ou pa vle wi zanmi. Tòk Chòv pa fè kaka non Tòk Chòv. Ou wè m ta fè blag ou menm. Pa fè kaka non Tòk Chòv. Ki blag kòman ou ta fè blag la? Li ba w lajan. Ou konn konbyen l te genyen? Tòk Chòv ban m kòb pa m nan Tòk Chòv. Ki lajan ou pral jwenn nan men l? Fout ban m kòb pa m nan Tòk Chòv. M ap fout dyòl avè w. Ban m kòb pa m nan Tòk Chòv. Lage m tande frè. Tòk Chòv fout ban m kòb mwen tande papa. Ban m kòb mwen. Si m gen lòt m fout ou kout sa wi. Si m gen lòt m ba w kout li wi. Lage m. Woy! Anben kouri non Tòk Chòv. Kouri lè w di m kouri an, Gabèl w ap ban mwen. M ap vin avè w Tòk Chòv. Gabèl w ap ban mwen. Jan map gad bagay yo ye la, bagay yo pral chavire la. Kote krezi sa moute la, kaka pral voye la. Mwen menm baz, m poze m a ti madanm mwen, ou konprann, ti madanm mwen ap fè ti te pou mwen, m al travay, m pa kite madanm mwen travay non frè. Ou konprann? Ou konn manzè pa twò bagay nan peyi a frè m. So m kite manzè ret anndan epi mwen m ap travay. Ou konprann? Baz, menm ke m te wè yon nèg ap sòti anndan lakay mwen, do touni. M pa fouti fistre baz, paske m konn madanm mwen menm. Ou pa konn game sa. Non monchè, san boksè a pa ladann monchè. M ap pale w kòmsi pou m wè, m ap antre lakay mwen pou m wè yon nèg avèk yon mayo sou do l, pou l ap sòti. M pa ka fistre non baz. Pa fò fistre non. Wap vin. Sa k gen la? Poze la wi menn. Misye nan la fout swiv papa l. Tonnè boule m gen kò fè toujou. Sa misye gen la menm? Tonnè boule m gen kò fè toujou. Sa k pase mesye? Lè l kache dèyè Kev, men m pap ka touye l. Sa n gen la mesye? Tande, on kòb yo ba nou pou nou toulè de. Misye pran kòb la, l pa vle ban mwen. Tande, m mande w la. Patnè a ba nou? Ki patnè sa ki ba nou? Patnè e dam nan, mesye dam nan. Sa ki nèg sa ap pale la menm? M pa konprann non mwen menm. Mesye dam nan. Kounya la, li ban m on dola. Misye yo ba l dola, l di yo l pa p pran kòb nan men mesye dam, li pa nan masisi e tòg li ye. Ou masisi sou to kalash. Ou masisi monchè, si se konsa ou masisi monchè. Men, kalash, menm si sa yo ba w kòb la, fò w ban mwen l. Li di m li pa, li di, li di, li di mesye dam nan pa vle. Non monchè, ou pa bezwen kòb masisi sa w. Sa vle di talè, sa nèg yo ap pale la kalash. Genlè kèk masisi genlè bay de nèg sa yon kòb menn. Ou genlè pa konprann non. Kalash. On masisi genlè bay de nèg sa yon kòb. Tòg Chòv ban m kòb mwen tande. Mesye m di mesye ban m kòb mwen tande menn. Yo men wap masisi tou sou kòb la nan men misye menn. Tande. Mesye dam nan ba nou kòb la. Mesye dam ki tenten nèg sa ap pale la menn. Gad Kalash ki pran pòz li pa konn Bernardo. Bernardo te Kalash. Bernardo. Bernardo sa. Bernardo. Li met tete kounya li chanje devan. Talè, en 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 en. Talè. Sa ap pale la. Talè. Alisha Talè, talè, talè. Nou fèk di yon bagay. Ki Alisha, talè, talè, talè Kev. Ki Alisha sa wap pale la? Nou kwaze nan anba talè, on ti kolan blan sou li. Ah, kounya mwen sa nèg sa ap pale. Madanm mwen wi men. Fanm map viv nan kay la. Li pa masisi men. E sa nèg yo fèk di la, e Madji. Ah, nèg sa wi, timoun, timoun ki sou katye, nèg sa, nèg sa, nèg sa pa tèm non men. Nèg sa pa tèm monchè, bon fanm map nan do, map kraze men, fanm madanm mwen monchè. Ou pa tande sa nèg yo di? Yo di l ankò? Bernardo! E Bernardo wi. E pa Bernardo madanm ou an? Li pran sizo. Bernardo sa menm, pa Bernardo men mwen madanm mwen rele Alisha men map viv a madanm mwen nan kay la. Li pran jilet li koupe tete l. E operasyon ouvè wi. Nèg sa yo men, nèg sa pa tèm nan de zo. Nèg sa pa tèm men, mesye nou mèt deplase mesye, nèg sa pa tèm zo. Masisi. Ok pa masisi wi. Masisi, tout fè ti bagay sa. Ou pa tèm a fanm nan, tou dènye mo ou pa tèm a fanm nan? Wi. Ok. Men Kalash banm di w yon bagay frè. Si w pran nan masisi. Tout fè bagay nan ti dèyè yo frè m. Léon moun al koupe wi. Kalash si w pran nan masisi fò w di li baz. Ki bagay masisi sa? Bon m nan ok èske w pa tèm a fanm nan? Masisi. Vin bat mwen. Pa fout misye yon goud. Pa fout misye yon goud. Mwen pa bezwen Nèg sa pa tèm sou katye a. Nèg sa, jan w wè a la, nèg sa pa, nèg sa pa pè fè moun pou li yo di w se masisi tou. Men banm di w yon bagay. Nèg yo di konsa ke fèk rankontre Lady a la, Lady a t ap pase bro. Se pa vre monchè, madanm mwen pa masisi. Bon fanm nan bouboun li, bon mwen a madanm mwen gen pou So ou wè l. Mwen ap fè ti bèf pou madanm mwen, madanm mwen ap fè ti bèf pou mwen tout bagay monchè. Yeah but gon bagay, yo ou genlè crazy bro, gon bagay yo rele w trans isi bro. Ou wè trans lan ma nigga. Al li chanje bwa l. Kòman l chanje vwa l la? Li chanje bwa l li fè l tounen bouboun. Ah, nèg yo genlè gentan detenn sou la ke monchè. Detenn sou mwen? Gen bon, mwen ou menm k ap chanje koulè la, mwen m tou lage frè. Ale non menm. Menm la menm m p ap ba ou. Oh oh. Men kisa moun pran la mesye? Wap fè m fistre la kounya a. M wè bouboun madanm mwen, m wè tout bagay. Ah! Donk. l dous papa. Pa okipe nèg sa yo. Nan ka sa la, kisa m ta dwe fè la? Ki meyè solisyon m ta dwe pran la menm? M bay Kalash yon bri m wè. Petèt misye te ka ban m yon konsèy menn. Shit, mesye. Yo, Kalash! Sa k gen la? Sa k gen la, bro? Monchè, m pa ret sou tande, frè. Monchè, menn. Sorry, menn, ki fè w pa t janm tande m, bro. M la, menn. M pa gen okenn pwoblèm, frè m. Bagay yo just ap domine m nan kay la, bro. M santi m p ap viv, bro, menn. Sa k pase menm? Monchè, men sa k pase. Samantha kòmanse ap vomi nan kay la menn. Li, nenpòt bagay li manje, li vomi. M pa konprann li menm, frè m. Li gon mòd tou, frè pa m, se sòti, antre ta, pase tout tan l deyò, m pa ka gen kontwòl li, lè m pale avè l, li rele sou mwen. Bro, m santi m vle fou menn. M santi m vle fou. M pa konn kisa m dwe fè frè pa m. Bon, jan w renmen fanm sa menn? Oh, a monchè menn, ou konnen kijan m renmen fanm nan menn. Ah, yo pwoblèm. Tout vi m baz, tout vi m Kalash. Kalash se tout vi m wi menn. Manzè fòkè menn. Ay. Wi baz, l ap krache, vomi. M pa konn kisa k ap pase, m pa konn sa l genyen menn. Bagay la rèd wi zo. Men kounya nan ka sa, sa w pa. Se rele m rele w pou m mande w kisa w wè m te ka fè. Nan ka sa, ki solisyon? M pa wè sa m ka fè non. Baz, tande m, tande m, tande m zanmi. Wè mwen menm, mwen menm papa, ti pa m nan la frè m, e damou m ap damou baz. Ou konprann? Okontrè, wè ti pale m ap fè avè w la la, e nan baz mwen m pral la talè la, m al enjoy mwen. Dayè m pa janm wè w nan baz ou menm. M pa janm al nan baz menm frè m. Ah ou konnen jan nèg sa yo ap jan yo tap pale a m pat fòk avè yo Non, frè m. pa ka di w pa fòk a Depi lè nèg sa yo frè m monchè. pa janm desann, m pa janm al kot nèg yo frè m. M pran distans mwen avè yo. Ou pa ka pran distans a nèg yo menn. Yon sèl nou ye menn. Oh, son fanm m damou anpil. Sa w panse fè menm kounya? Yeah man, m pa ko. Enben ok frè m. Ale non menn, m al nan baz. Men pa gen danje non bro, m ap fè w konnen sa k tonbe. Ay. Enben ok kolòn. Ok frè m. Konsa nèg sa yo ye. Lè l ap damou ou pa janm tande l. Kou y ap manje sou li, ou konprann non, y ap kraze asyèt li. Ou tande lap rele. M al nan baz mwen tande. San treta. San treta, m pa ka gen kontwòl li. Kèt. E kounya la menm pale m pa ka pale avè l. Men m ap reziye m, m ap reziye m. M wè w. Hey! Kòman w fè sou m konsa? Ou peye kay isi, ou tout kote nan kay isi. E pa mwen, ki wout ou fè la? M di w sa. Ah, desann pale w. E pou a malèt. Ey, sa w gen? Bon, bourit, sa vle di la tonton, tonton m kite w fè tout, ou pral fè vlog, ou pral kibò w prale? M pa gen moun ankò. Gad kòman w ye nèg sou. Rete malèt, de valiz. Enben w fin lady boss nan kay isi an. Enben, kòm tonton m di m di. Madan boss m ye. Kounya la kote w prale? W ap tande m ou pa? Ou pale. M swete sa m pral di w lan, ou fè yon tou mete l. O! Gen pawòl toujou. Pale. Griyen dan. O, w ap pale? Bon, m ap rele. Kou m kòmanse rele tonton m di w ap pati la, w ap konnen. Si. Fò m rele Sayou wi. Bon, kòman m pral fè la pou m di bagay sa la? Ban m rele Sayou. Alo? Madanm, m pa rele w pa tcheke sou mwen. Ah, mwen la madanm, sa k ap fèt? Ah, pitit, gon strès k ap bat mwen la. Sa gen? Gon strès k ap bat mwen la. Strès? Ki strès sa ankò? Sa gen la? Ou konnen bagay nou t ap pale yo. Mwen menm avèk Kalash nou vin viv menm kote kounya. Okontrè n apèn sot fè yon ti lanmou la. M konnen, m konnen nou va negosye sa. M konn sa, m di. So m pa wè kòman m pral di l sa, m pa wè kòman m pral ba l verite, e sa k fè m rele w m mande w yon konsèy. Pale cho non, pale cho. Pa mete m cho, pa fè m bagay konsa. Oh, bon, m rale telefòn mwen. Ki mele, ou konnen m rele a di moun nan? Wi, wi, pale. Ala banm presyon. Ok, sa m pral di w lan fouye tou mete m. Zipe djòl ou. Cho a fèt deja wi, m ap tann sa w ap di a. Ou gen devwa. Ou wè m ap kite kay la pou yon ti jou. Kisa? E mwen menm, kote m ap manje? Kote m ap manje? W ap manje nan lari a, sa m tande w. Oh, pale, pale. Tou a fèt deja, pale, m ap tande w. Ok, so, ou gen devwa ou pa di Jimmy anyen kote m fè. Epi tou menm, ou p ap nan kay la. M pa konn kote ou pral chache kay, m pa konnen ki kote. Nan ki kay tonton m mete m nan, m p ap ladan l lan? E mwen k dirije kay isi an, ou pa konn sa? Oh! Ah, tèt chaje pitit, tèt chaje. Mwen te toujou di w pa kite se li k dekouvri sa pou kont li. Paske l ap pi mal pou ou. Ou wè aprè bon ti lanmou sa w sot ba l lan, se le moman pou. Li nan douch la la, li nan douch la wi. So m anvi di l sa epi m di ban m rele w anvan. Ok. Ebyen, se le moman, se le moman so gade gade pou wè sa w ka fè. Men sèlman konsèy m ap ba w baz pa rete pre l twò pre non lè w ap lage nouvèl sa. Li ka disparèt wi. Men kòman, m pa wè kòman pou m kòmanse, sa k pwoblèm mwen la wi. Ayayay ayayay Ok aprè bon ti lanmou an ou di li te renmen l pa vre? Yeah. Woww Ah bon kounya la pou wap banm limit pou wap dim konsa pa dirije kay pa nan kay. M fin ak sa m di an wi. Sa ye. Kounya tonton m baw lajan, kounya ou pral wap soti, ou pral an vakans. Kounya wap di m pa di sa. Men, ou fèmen bouch ou. Ah, pou m fèmen bouch mwen? Yes. Men m poko ap foure tou mete l non. A vle di ban mwen. Kòman? M di w pou fèmen bouch ou, w ap di poko. 1, 2, 3. Ok, m fèmen bouch mwen la jis kounya. Yeah ok pase pase men sou li. Fè fèl ri avan bal ti blag fèl ri fèl griyen danl epi lagel nan kòlèt li sèl sam diw pa rete twò prel. On gwo game wi. Gwo game pitit. Dayè ou nan san w nan san nèt. Devwa epi depi l renmen w lap ret avèw. Ou konprann se lè w pral wè èske l renmen w tout bon. Yeah. Ebyen ok, m pral eseye map baw repons. Ok cheri, so pridan. Enben ok, priye mwen. Paske m wè lanmò. Yeah, ou dwe di l sa paske pa kite l dekouvri sa pou kont li. Enben ok, m ap di w sa k pase. Ay, ay. Ouf. Alisha met granmoun sou. Wi. Sa w ban mwen an, sa e pou m foure l nan twou a. Pa vre? Men jiska mentnan, e ou poko asire non, ase. Kòman m poko asire? Sa e, enben, E 500 dola m ba ou? Ou di m pa viv nan kay la, ou di m pou 2, 3 jou w ap la. Enben, wi, sa m ap manje. Sa e pou m foure tou, m poko menm konnen si m ap bouche twou a. Wi. Wa degaje w, sa w bezwen toujou? Oh, ou ap mete, oh, ti kal, oh! Ban m rele tonton m. M ap di tonton m ou soti. Se kòb ou bezwen? Oh, ban mwen lajan. Wi, sa m foure tou mete l. A, ou gentan nan, wi, sa gentan fè 500. Sa pou m. So, m pa ka retire nan lajan sa a? Non, talè. Ou wè la? M bouche l. Ou gen pou bon mwen sa pou m soti anba. E sa k fè m te toujou di tonton m renmen w anpil. Se. Ouch. Yeah. Oh. Chérie. Baby. Ah. Fatig sa fin avè m, si wè m pa t al voye ti dlo sa sou mwen la chérie, mwen t ap bwè l. Ouf. M te oblije al lave l chérie. Ou konprann? Ebe, malpwòpte a wi. Sa w wè chérie? Hein? Sa w wè de malpwòpte a? Ayy. Sa w wè? Manman. Ok. Ban mwen. Gade si l pa vini. Epi met kadnase dyòl. Gade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, li manke 200. Oh, li manke to. Sa e taksi a gentan ap rele w. Sa w bezwen konn? Wi. M gentan foure tou mete l. Kounya la w ap ban mwen 200 pou m pa di tonton m sa. Wi. Sa sèlman, m pa bezwen anpil ankò. M pa bezwen anpil. Sa sèlman, apre sa ou mèt al fè wout ou. M silans, m tou kondane l la. Jimmy soti a bagay sa. 200 dola. Kale m 200 dola. Fèmen bouch ou. Ok, bèl manman, wè la. Kèlke jou, lè m vini, w a tounen bak. Sa vle di la, kòb ou ban mwen an la. Deplase, m fin avè w, deplase. La gran lam de limena k pral fè yon vwayaj. Gade eta. Waw. Aswè a nou pou kite kay la. Alon, alon tonton m sa papa. Aswè a pou m kite? Wi. Ok. Lè Jimmy mande w, di m pa la. Ok. Shit, bitch. Ou, ou sot fatige. Shit, bitch, tiye m wi. Ban m di w bagay, èske kòmsi, èske kòmsi yo mete, yo mete, yo mete e sik ladann cheri? Sik, myèl, kòmsi tout bagay ki dous yo nèt. Zanmi, gad jan bagay bon. Gyèt! E jan malpwòpte a antre ladann nan cheri. Monchè, ou kenbe manman malpwòpte. Sa cheri, ou wè pou sa m t al lave l cheri. Manman malpwòpte sa. Ou pa renmen malpwòpte a vre? Ou renmen malpwòpte a cheri. E, ou wè, m gon jan m foure l. Fou! Epi li kon, kòmsi li ban m, li ban m ti, ti, ti krèm yo cheri, ti bagay blanch lan. M renmen sa. Figi bebe. Cheri, m pa t ka tann non bebe. M pa t ka tann vre non cheri. Ou renmen l Joel? Oh! Baby! Cheri! Bebe, fò n degaje nou fè yon timoun. M pa konnen kisa w ap fè. Fò nou gen timoun cheri. Wi, paske la fòk ou alèz. Fò m ka kouche dèyè do w, ou konprann? Wè ou konn di konsa seri, sa w gen la cheri? M pa gen anyen non. A kisa w ap panse la? Anyen. Ou wè yo konn di konsa e, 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 e fanm ki dòmi dèyè do gason, mwen menm mwen k pou dòmi dèyè do w cheri. Cheri, m santi w ap fè latèt, sa w gen la? Non. An pasan cheri, m te gen yon bagay pou m te di w. Sa li la? Pa di m mal fè l cheri. Non bebe, lwen de la. M swete sa m pral di w la ou pa fache. Ah, ki fache m pral fache la cheri? Ah. Ou si w pa fache? Wi, m ap fache cheri. Kisa li? W ap fè m toufe kounya, kisa li cheri? M pa wè kòman pou m kòmanse. Ah, cheri, sa w ap di m yon bagay, jis di m li. Oh wi cheri, sa w konnen, ou p ap fache. Ki bagay sa cheri? Sa w ap di m yon bagay, di m li fini. Ah. Bebe, depi lè m te piti, detanzantan m chanje yon pati nan kò. Cheri, sa pa anyen. Tande, nou an 2025 cheri, sa yo pa anyen. Gen fanm la pou yo gen bouda cheri. Se kay doktè Patrick y ale, lòt kote y ale pou yo fè bouda wi. Ou menm se toutafè nòmal, e fouye, w ap grandi, bouda w ap grandi, w ap fè tete, tout bagay nèt. Bebe, w p ap konprann. Mwen menm tou, menm jan lè m te piti, m pa t gen anyen nan janm mwen, epi malpwòpte a grandi tou. Ou p ap konprann sa m di w lan bebe. Kisa l ye la kounya? Jiskaske m kite Ayiti, m vin isit epi m chanje pati jenital mwen. Ki karamòz ap pale la menm? So m son trans. Alisha! Pa di m mwen k ap bwè a la e ou k sou. Wi bebe, m son gason. Ki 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 ki?